Medam, mesye, bonjou. E edisyon espesyal, medam, mesye, kote ke nou aprann nan kad envestigasyon nou, kote ke, ebyen, yon avyon kolonbyen ki rantre anndan peyi a avèk 7 pasaje, ebyen, lè y ap eseye kite, yo fè tantativ pou kite avèk 8 pasaje. Kisa sa vle di? Kote respè an ye? Ki sitwayen sa, ki moun sa ki t ap eseye kite nan avyon prive sa, medam, mesye? M panse nou pral ba w plis detay, yon avyon prive kolonbyen. Donk, nou pral ba w detay sa ki ekstrèmman enpòtan. San konte, ebyen, nou wè ke Lafrik, Lafrik, le Sénégal, le Sénégal mete l debou pou salye memwa prezidan Jovenel Moïse. Sénégal kanpe pou mande jistis pou prezidan, medam, mesye. E nou menm ann Ayiti, nou menm ki ta swadizan, ki timidman, ki pa ta vle mande jistis nou, ebyen sèt fwa si Lafrik, Lafrik kanpe pou mande jistis pou le prezidan. M panse sa se yon trè bèl jès a nou menm Ayisyen, Afriken yo, bravo. E nou pral pouswiv osi, medam, mesye, san konte, ebyen gen anpil pale anpil la sou kesyon la premyè dam, e medam, mesye, nou konnen ke prezidan Jovenel Moïse, nou menm ki nan dyaspora, prezidan merite yon antèman digne d'un roi. Hein, li merite sa. Nou wè ke yon gwoup nèg ki nan opozisyon an gentan ap pale anpil, di ke se lajan ki gaspiye, se lajan ki pral gaspiye. E nou konnen premyè dam nan, evidaman, se yon moun ki trè enb, li pa vle non mari l site e nan kesyon antèman ki pral koute trè chè. Nou pral pale sou sa, medam, mesye, jis pou moutre w, malgre prezidan li mouri, ebyen, mesye sa yo, pou yo fè it, pou yo pale de yo, ebyen, yo kontinye ap pale prezidan mal. E men, Bondye pi fò. E nou pral fè yon ti pale jisteman avèk zanmi pa nou, Bonòm, men m ap raple nou, medam, mesye, gon bagay k ap desine la ki vrèman pa bon. Nou wè ke souvan se nan Pòtoprens kote ke bandi konn ap pase sou moto ap tire. Ebyen, pandan ke nou wè ke antèman pral fèt nan Okap, ebyen, jodi a la, talè an la, gen yon machin ki sot pase ki vide bal sou moun. E nou di yon machin, men plito yon moto. Èske se pè ap eseye fè moun pè? Èske se pè ap eseye fè dyaspora pè pou l pa al nan antèman? Èske se pè ap eseye fè popilasyon pè pou pa prezante l nan antèman? Ebyen, nou pral ba w detay sa. E Bonòm, frè pa m, nou menm nou p ap dòmi, depi enfo an vini, fòk nou lage l frè m. Ki sa k ap pase konsa menm? M ap salye tout moun, m ap pwofite remèsye w Jimmy epi Lano, nou konnen ke tout entènot yo branche moun Afè Bon TV, e moun Afè Bon TV la pou eklere dyaspora, pou fè konnen sa k ap pase lakay yo. Ebyen, enfòmasyon k ap dewoule lakay nou, se ke enfòmasyon ki tonbe talè a la avan ke dimanch la te ale, pou ke lendi maten antre, gon avyon yo ta fè konnen ke ki ateri sou pis, sou tama ayewopò entènasyonal Mayi Gate, ki te gen abò li 7 manm dekipaj ki sòti Lakolonbi, e ke lè moun yo t ap retounen, ta gon uityèm moun ki ta sanse pou monte abò, e ke Leta ayisyen ta entèveni e ke uityèm moun sa a yo entèsepte li pou ke l pa monte paske l pa t fè pati de manm dekipaj la. Men pa gen moun ki konnen jiskaprezan kiyès li ye, si se yon sitwayen de nasyonalite kolonbyèn oubyen se yon moun ki fè pati de kò diplomatik kolonbyèn nan. De fason ou konnen pa rapò ke avèk tout vwa yo sanse fèmen, pa rapò vwa maritim, vwa terès, vwa ayeryèn, e ke ayewopò a fèmen, se sèlman avyon anbasad ki kapab, a di ke avyon, di ke peyi etranje yo pa rapò avèk, lè n pale de lang diplomatik la, ki kapab ateri, ok, e ke kounye a la pèsonn pa konnen, jiska prezan nou rete dan lensètitid, e ke se maten an nou pral konnen, daprè ankèt nou pral mennen pou nou konnen kiyès ki te sanse abò a e kisa k pase. Lòt enfòmasyon k ap dewoule ankò, Jimmy. Jis yon segond, Bonòm. Medam, mesye, èske nou tande byen? Sa vle di ke pandan ke n ap pale de la Kolonbi, e nou deja di w peyi sa se pa yon peyi ki fyab, se yon peyi ami dèzetazini, se yon peyi tout sa Lèzetazini di yo fè, y ap fè l lèzye fèmen. Sa vle di ke nou menm nou di nou p ap remèt kò, pandansetan nou gen yon prezidan ki mouri, avyon ap ateri anndan peyi an de fason ilegal, avyon prive, yo 7 pasaje kounye a la y ap eseye tounen ak 8, sa vle di ke yo tèlman pa respekte nou menm Ayisyen. Yo tèlman kòmsi pran nou pou piyay, pou pay, sa vle di ke yo panse ke moun ap sòti anndan peyi an konsa, pa gen moun k ap remake sa. E nou te gentan lanse alèt lan, Bonòm. Nou te di ke jisteman nan otèl, gen, e m bliye non otèl lan, e m byen kwè le Vila, ebyen pou yo veye paske nou konnen ke gen plizyè nan swadizan Kolonbyen sa yo ki kache la. Nou pa di ke se Kolonbyen yo ki ap kite, ou konprann, men senpleman bagay sa dwòl e l sispèk. E kanmenm, n ap felisite otorite yo dèske yo entèsepte avyon sa, medam, mesye. Bagay sa li inakseptab. E sensèman, m panse ke nou ta dwe tou, sa se yon jès ilegal, se arete yo imedyatman. Mesye sa yo pa respekte nou menm Ayisyen, medam, mesye, yo pa respekte pèp ayisyen an pou apre ke yo fin touye yon prezidan, kounye a la pou y ap voye moun antre anndan peyi an, hein, bagay sa vrèman lèd. Men kanmenm, bravo a otorite yo ki gentan entèsepte yo, e fòk yo pale. Paske bagay sa pa pase konsa frè m. Wi frè m. Lòt fè ki make aktyalite a, nou konnen ke te gen 2 jou de rasanbleman pa rapò avèk branch opozisyon melanje avèk tandot lòt òganizasyon e pati politik tandot ki di ap chèche yon solisyon, yon denouman avèk lakriz e ke jodi a gon gwoup dòm swadizan ki reprezante osen de òganizasyon popilè sa nou rele militan yo ki debake nan rankont sa e ke anpil pagay kreye, kote ke ta menm fè konnen senatè Gracia Delva, senatè Patrice Dumont t ap pran anpil pataswèl nan men nèg sa yo paske nèg yo mande yo menm se akò 6 7 fevriye 2021 an pou li ta mete an aplikasyon. Lè nou pale de akò 2021 an, 6 7 fevriye 2021 an, se akò sa ki pral bay madam Kòk kòm prezidant. Sa vle di ke la, ou pral pran nan tranzisyon pi rèd, swa 18 mwa oubyen 24 mwa. Sa vle di ke, atan, an nou, paske nou te gentan pale yè, nou te esplike moun yo, te gen yon rankont. Se foto sa n ap gade la, medam, mesye. Sa vle di ke rankont lan pouswiv la, men goumen eklate. Se sa, se sa, bonòm? Wi, goumen eklate, anpil pata tire, kote ke se ta menm fè konnen senatè Gracia Delva pran pata, e senatè Patrice Dumont. Sa se te 2 senatè ki sanse an fonksyon. Nou gen yon ti ekstrè videyo, bonòm, m panse ke nou kapab moutre moun yo. E sa pase aprè midi an kanmenm pou moun ki pa t okouran. Paske jisteman, pandan prezidan apèn mouri la, ebyen, yo kontinye ap goumen, divizyon pi rèd. An nou tande ti ekstrè sa, men sa te pase aprè midi an, medam mesye, ou menm ki pa t okouran, e medam mesye, nou ap pèmèt ou gade ti ekstrè videyo an, ebyen, nan kad goumen, divizyon ki eklate ankò nan opozisyon an, nou toujou di l, yo pa janm gen yon plan, men yo toujou bezwen asasine prezidan. Yo toujou bezwen voye prezidan ale, men ki plan yo? Anyen. Kesyon tranzisyon an, n ap tou di l, e nou menm nou pa vle tranzisyon anndan peyi an. Nou kont tranzisyon. Ann tande sa. Ebyen li fè egzakteman 3 zè ak 34 minit nou deja twouve nou nan Le Villa de Pétion-Ville. Ebyen la kote ke ki te gen yon rankont, yon rankont ki ta pral fèt nan lide pou sòti avèk yon solisyon e divès òganizasyon politik yo te jije ki t ap retire Ayiti nan kriz li twouve jounen jodi a. Depi moman n ap pale a la rankont la li menm nou wè ki mal pase e gen gwo diskisyon ant divès òganizasyon politik yo. Nou avèk yon sitwayen ou se pòtpawòl esklav revòlte, ebyen e talè talè. Di nou non, di nou non e di nou non zanmi e kisa w panse de rankont sa li menm ki kraze jodi a? E pou di rankont lan kraze, se yon pakèt pan jan wè sa ou wè yo te fè avèk Privè a. Pou yo fè yon tranzisyon menm sa, menm jan avèk sa ou wè yo te fè ak Alexandre Boniface. E ke nèg sa yo, ou wè k reyini la, k ap vin fè pale anpil lan, m pa menm kwè yo te nan lari a. Ou konn esklav revòlte trè byen, ou konn Jean Philippe Exil pafètman byen. Nou menm se nou k t ap mennen konba kontre la kòripsyon nan lari a. Nou te di nou vle yon lòt peyi. Nou vle yon lòt peyi, nou vle yon lòt leta ki ap reponn a deziderata pèp ayisyen an. Jan bagay sa ap pase la, peyi Dayiti poko ki gentan defile k al siyen akò pou yo met prezidan yo, pou yo fè richès pèsonèl yo, pou yo fè gen sòdid yo, o detriman de la mas. Alòske nou menm nou te toujou di, la kòripsyon se sous denstabilite e de kriminalite. Otomatikman nèg yo ap vòlè, y ap piye. Peyi an pa gen lòt kote l prale, se kote w wè l ye la jodi an pa gen moun ki egzan devan krim k ap pase nan peyi an. Vwala, medam, mesye, nou tande bagay yo, paske senpleman pafwa lè nou pale, e moun yo gen dwa kòmsi gen dout, men la ou wè goumen an ki eklate nan opozisyon an, y ap goumen pou tranzisyon, se sa l ye la wi, se goumen y ap goumen pou tranzisyon, yo pa sousye yo de prezidan Jovenel non, kounye a la y ap goumen pou pòs, e bonòm, nou pale de jisteman, ebyen Gracia Delva, yo ta souke Gracia. Wi, wi, daprè tout enfòmasyon, senatè Gracia Delva e prezidan DPP, Patrice Dumont, te kapab wè tata nan men menm nèg sa yo. Epi menm nan menm tandans sa tou, premye minis ki te dezinye pa ansyen prezidan Jovenel Moïse la ki se Ariel Henry te adrese yon mesaj a nasyon ki trè klè aswè a, ou poko gen videyo a, ou gen mesaj yo, ou ka fè moun yo tande li tou, kisa l di? Sa di ke l ta mande yon amoni pou ke l ta ka fòme yon gouvènman de konsansis. Ok, bon, m panse ke, bon, nou gen mesaj la, men m t ap poze tèt mwen kesyon, èske vrèman se premye minis, Dezi, bon, èske se misye vrèman ki te voye mesaj lan? Bon, si w di m ni, m panse ke wi. Bon, nou pral, an nou tande l, medam, mesye, an nou tande l, kisa l t ap di, m panse se kanmenm enpòtan an kèlke sòt. Men, m panse avan nou pale de sa, Bonhomme, nou wè ke jisteman, Okap, nan vil Okap, ebyen, ensekirite enstale la, kounya la. Wi, gen yon gwoup moun nan aswè a la ki te nan zòn Vètyè, ok, ki te tou prè moniman istorik yo, ki t ap pran ti detant yo, kote ke gen kèlke endividi ki t ap akonpanye sou motosiklèt ki pase fè fe. Gen kèlke moun ki mouri, e nan menm moun sa ki mouri an, ou ta remake gen yon videyo kote ke gen yon eleman atè ap kouche avèk yon ansyen 38 lapolis te gen de mak brezilyen yo sou li, bon pa pèsòn pa kab idantifye kiyès li ye, si se yon polisye oubyen yon endividi kèlkonk, nan lansanm, men ke se ke sa k pase a inakseptab, paske pa bliye se la fineray la pral dewoule nan vil, nan depatman Nò la, nan vil Okap. Pou ke y al rann prezidan yon dènye omaj, e ke kote ke fanmi prezidansyèl la fè sòti yon nòt de près jodi a, li di ke li p ap yon fineray jan ke tout moun ta. Avan, bon, banm yon segonn, avan ke nou pran, nou pase ak sa, an nou pèmèt, medam, mesye, n ap fè w tande jisteman, yon sitwayen ki t ap, ki lanse yon SOS pa rapò a jèn gason sa ki mouri, e yo tribe l ak bal. Men, evidaman, nou dezole, nou pap moutre w imaj lan paske ou konnen se yon moun ki mouri, pakèt san, hein. Men, an nou tande ekstrè sa. Bonswa tout kòlèg prezidan. Non, se pa li menm sa, ok, e, vwala, nou la. E lapolis, lapolis, fè mesaj sa pase pou nou. Gen yon aksidan ki pase Vètyè la, bò plas moniman, gen de twa endividi m kwè ki pase ki wouze moun ak katouch la, gen 2 eleman atè a la ki pran katouch, men pami yo, pami yo gen youn nan yo ki gen yon revòlvè sou li. Ta sanble yon revòlvè 38, li nan senti l. Alò misye la bò plas Vètyè a, bò otèl la, bò otèl la. Misye atè, misye pran katouch nan zòn pwatrin, misye poko mouri. Men gen yon lòt ki gen yon mayo jòn sou li ki plizoumwen, men nèg lòt la ki gen zam nan, misye pa nan bon eta menm. Nou tande, medam, mesye, se egzakteman sa n ap di w la. Ebyen, mesye yo ap eseye fè moun pè. Hein, sa nou wè ki te konn ap pase Pòtoprens, kounye a, yo vle transpòte l nan Okap. Ebyen, se sa, bonòm, e n ap di moun yo pridan anpil, anpil, anpil. E wi, fò nou fon ti pale de premye dam nan, paske, medam, mesye, lè n ap di w mesye yo mechan, ebyen, e ann avanse sou sa, bonòm. Wi, premyè dam nan, nan yon dènye mesaj pou l adrese avèk, bon, pou n pa di premyè dam nan sèlman, ann pale de fanmi prezidansyèl la. Yon dènye mesaj ke l fèk adrese la, kote ke w ap gade tweet ki sòti a, li ta fè konnen ke kòb ki ta deside pou ke t òganize yon fineray nasyonal pou ansyen prezidan Jovenel Moïse, e ke li menm li pa asepte, e ke l ap fè yon fineray senbolik, nan yon sans ke pou ke jan tout moun konn òganize fineray lakay yo, moun ki te patisipe, patisipe, paske li menm, jiska prèv di kontrè, pou mwen menm, ta sanble ke li pa fin klè nan fineray nasyonal la, paske la, selon tout enfòmasyon ki ta genyen, moun yo k ap fè konnen yo pare, y ap tann nèg Pòtoprens pou yo bay baton. Paske yo menm mande pa bezwen sekirite, e sa k pase a se moun nan nèg viktim e ke yo viktim jodi a, sa montre ke pa la, gen yon bagay, gen yon swit dèyè l. E nan menm kad fineray sa a, si n ap pale byen, nou konnen lakay se lakay, nou pral pale nan rit mistik, la, lè w pale de fineray nòmal, senbolik, sa, se jis pou ke moun yo gen degre yo pral fè. La, pa gon moun ki pa konprann sa madanm nan vle di la, si w ap analize l. Sa vle di ke, medam, mesye, pou ou menm ki ap tande nou la, e la premyè dam, bò kote pa l, li mande pou, kòmsi pou yo fè yon antèman senp, pa two grandyoz, e daprè nòt ki vin jwenn nou la. Bon, nou, mwen menm pèsonèlman, m panse ke prezidan Jovenel li merite yon antèman vrèman grandyoz. E pou ki rezon premye dam nan pa aksepte pou nou ta fè yon bagay grandyoz? Se paske li pa vle kòmsi pou y al di, paske nou wè mesye opozisyon yo, se sa yo deja ap atake la. Yo gentan di fanmi prezidan pral depanse yon pakèt kòb pou fè antèman. Se sa y ap di la. Hein? Se sa y ap kontinye sal non prezidan. Mwen menm mwen di sensèman, Martine Moïse, prezidan Jovenel, li travay pou sa. Li travay pou sa, li merite sa. E si mou menm, madam la premyè dam, pa okipe moun sa yo paske prezidan merite ke nou ba l vrèman yon antèman digne. Lòt enfòmasyon ankò Jimmy, kote ke gon gwoup òganizasyon ki rele atravè tout peyi a, a di ke nan pale de kad militantis, ki ta fè konnen yo ta sipoze antere prezidan an nan zòn Maryon, paske la se zèv li, se rèv li, Maryon l ap rete yon bagay senbolik, yon bagay nasyonal, paske se prezidan ki te vin avèk ide a e ke li reyalize, menm lè son poko fini, men sa se rèv li, se la l ta mande pou ke ta antere prezidan an, pou ke nanm nan avèk kò a ta reprezante Maryon. Lè w pale de Maryon, ta pral wè se Jovenel Moïse dirèkteman. Baraj Maryon. Baraj Maryon. Bon, e medam, mesye, sa nou panse, sa nou panse. Mwen menm, m panse ke sensèman, m te gentan di l, m panse ke nou ta dwe chanje non baraj Maryon à l'honneur du président, selon moi. Hein? Wi, men selon tout dènyè tweet ki te sòti yè, de samdi pou tonbe dimanch, direktè jeneral EDH la, an palan de Doktè Mesye Présumé, li ta fè konnen ke izin, sa vle di ke stasyon k ap konstwi o nivo de komin Kafou a, l ap pote non pou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Wi, se trè byen, sa se byen sa, nou kontan. Men, sa vle di ke gon gwoup moun la ki kanpe, e yo twouve kòmsi antèman fèt two vit, donk yo menm yo ta plis swete, paske la, paske la, gen moun k ap mande, toutotan ke jistis pa fèt, yo pa fin mennen ankèt la, yo pa ta swete pou ke fineray la chante, paske yo p ap santi yo vrèman nan anbyans yo, yo p ap santi yo vrèman yo nan po yo, paske la poko janm gen anyen ki jistifye vrèman ke moun a di ke ankèt la abouti oubyen li poko fin abouti, paske gen de moun pou moun yo ta sipoze nan prizon. Sa k toujou, sa k gentan Okanpo, t ap tou rete Okanpo, t ap tou liye Ayiti nan lide, nan listwa yo, a di kote yo ye a, lè yo mouri, t ap tou rete aletranje, la yo pa t ap Ayisyen ankò. Paske se sa moun yo ap mande, e nan menm kad sa, w ap gade gen yon tweet ki fèk sòti la, m kwè ke randevou kase madi maten, bonè bonè devan Ti Senpyè, manifestasyon, moun yo pral manifeste ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Wi, jistis pou prezidan Jovenel, non, se sa. E, men nou wè ke se prèske tout moun. Jodi a, si w ap swiv vrèman, te konn gen manifestasyon. Yo te konn rele aba prezidan Jovenel Moïse, yo te konn di se te pèp ayisyen, men jodi a, li pa konsène, lanmò prezidan Jovenel Moïse pa konsène yon gwoup, yon ti gwoup, yon ti minorite zwit nan lang lontan yo, li konsène tout moun an jeneral, menm lòske a 95 pousan oubyen tout moun ap rele sa k pase a, sa k fèt la, li pa bon, li pa de bòn imè, e ke jodi a se tout moun ki pa an sekirite, menm lòske 5 pousan ap rete yo kontan, yo plèniche, yo kontan, epi yo fè kapital politik yo, men 95 pousan montre ke jodi a sa k pase a li pa bon, fòk gon egzanp ki ta trase. Pou ke pou bay prezidan Jovenel Moïse jistis, e ke lè yon lòt gwoup ta vini, yon lòt pouvwa, yon lòt tandans ta vini pou komèt yon enfraksyon konsa, pou ke yo tou trase yon egzanp. M panse, wi, egzakteman, fòk gen jistis. Men, medam, mesye, m ap poze nou kesyon sa. E, ekout, sa fè depi 7 jiyè, prezidan Jovenel, yo touye kò a. Men jodi a la, nou deja nan dat ke nou ye la, sa vle di ke, m panse ke sa pa avanse ase vit. Jodi a 19 jiyè, e a 7 jiyè. Donk, nou gen swadizan. Mwen panse ke an tout konpatibilite, pou moun ki konnen sa yo rele reyalite, moun ki te konn reyalite koutim nou an, ki te fèt lakay, menm lè se yo kite peyi a, y al viv aletranje, yo konnen sa yo rele lakay se lakay. Lè w pran dat 7 la, kote ke yè swa m t ap eseye diskite sou sa m kwè w t ap viv li, e ke dat 7 la, 17, li vle di yon pakèt bagay. Lè w di Jovenel, se 7 lèt. Se 7 lèt, 7 chif, e ke dat 7 la, li trè mistifye, li trè mistik. An kabalistik, lè w al gade 7 avèk 3, se bagay ki konte yon pakèt bagay ladan. E ke moun yo di y ap ba w repons avèk sa. Sa montre ke bat chen an tann mèt li. Bon, mwen menm, m p ap antre nan bagay sa yo paske nou menm ki sou fowòm nan, gen anpil moun ki la, se Sen Toma yo ye. Lè yo di yo se Sen Toma, se pa paske yo pa kwè non, se paske yo panse ke gen aksyon ki te dwe fèt deja. Gen aksyon ki te dwe fèt deja paske w ap gade yon prezidan ke nou pèdi. Hein, sa se baraj Marion n ap gad la, medam, mesye. E eritaj prezidan Jovenel, medam, mesye. Baraj Marion, e mete l pou prezidan Jovenel. Wi, Edna, eskize m. E prezidan Jovenel, e yo touye kò a 7 jiyè, jodi a 19. Sa fè deja yon bon, sa fè deja kèk jou. Madanm prezidan te le 17. Madanm, wi, Martine Moïse antre le 17. Donk, pa gen anyen k pa aza, men kanmenm, mwen ta swete pou ankèt la avanse, paske nou wè gen arestasyon ki fèt, medam, mesye, nou wè sa. Men, nou poko satisfè. E nou poko janm ap satisfè. Nou konn poukisa. Wi, paske vrèman, Mèt Poulain, nan yon tweet w ap gade, ki se Renald Liméris, minis konseye o nivo, ki se konseye espesyal prezidan an, li pibliye, li di, Doktè Sanon arete a, li pa yon grand afè nan ka ki pase a, e ke misye se yon bounda asye, eskize m pou ekspresyon an. Doktè Sanon, Doktè Sanon. Wi, Doktè Sanon, paske li pa ta ka vrèman gen ase lajan pou l ta achte tout biyè sa yo pou mèsenè yo, e ke pou l ta ka kale kò l. Se ke li gen yon wotè entelektyèl, se gide k ap gide li, li jis pase kòm yon lèt a la plim. Wi, yon prèt non. Idèm ke ansyen senatè J. Cube, lè m pale de Gonzèr Joseph, ou wè yo pran te foto li ap li avèk tout kote li te akonpanye li te al fè kò l, li se jounalis, li te yon fawouch opozan a prezidan Jovenel Moïse, li fawouch opozan a PHTK, le pati ki était au pouvoir, idèm ke li te akonpanye avèk ansyen senatè Dérasimon Dieuseul. Se la pou montre ke nou benye nan sòs la. Men, bonòm, bon m di w, gen plizyè moun ki ap ekri nou la, ki ap poze tèt yo kesyon, kòman fè yon moun tankou Don Kato, yo poko kòmsi menm rele moun sa an jistis, nou wè gen plizyè lòt ladan yo, yo poko rele an jistis. Wi, gon videyo k ap sikile aktyèlman, yo montre w kote ke Don Kato te chita devan bawon epi l te di, gwo slogan l te di, tout sa te nan kad atikilarite, ok, atikilasyon lanmò prezidan. Yo menm montre w Jimmy te yon lòt pa, kote ke l ap rejwi, yo montre w Boulos, patati patata. Sa vle di ke pa la, m gen lenpresyon ke petèt aprè antèman oubyen avan antèman, 24 èdtan oubyen kèlke jou aprè antèman, n ap kapab jwenn repons a bagay sa, paske gen de moun la k ap annik mande fòk yo mache pran nèg sa yo, a di ke la, si yo mache pran nèg sa yo, ou wè p ap gen opozisyon ankò, paske vrèman, pou mwen jiskaprezan, opozisyon se li ki otè entelektyèl krim nan k pase a. Se depi ou wè senatè John Joel Joseph ladan l, sa vle di ke se lavalas pirman, pou m pa di ke dirèkteman pè Jean Bertrand Aristide, men John Joel Joseph se bwa dwat Dimitri Vorbe. Se nèg sa yo ki te fè kanpay pou li, Inite 2, w ap gade ansyen senatè, w ap gade senatè aktyèl prezidan Sena ki an fonksyon, menm èske Sena pou m pa di, pou m pa fè di ke disimile, men Joseph Lambert, tout nèg sa yo te fè pati de Inite. Wi, men pandansetan n ap di sa, nou pale de Don Kato, medam, mesye, men nou pa ka pa pale de Joseph Lambert, nou pa ka pa pale de li. Hein, nou wè lajistis, lajistis lan two lan, lajistis lan two kwayèt, medam, mesye. Mesye sa yo, fòk nou konvoke yo, fòk nou konn sa k ap pase avèk yo. Lambert, nou pale de Don Kato, non, bon, e gen Yanick Joseph, se yon ekip moun, se pa mwen ki di l, ki t ap fè menas dirèkteman, gen achiv e pou sa, medam, mesye. Donk, kisa n ap tann? Wi, yè swa, si w t ap gade, Yanick te fè sòti yon tweet kwè ke prezans madanm nan te konte sou sòl la, e ke nan kad kritik ki ta pote pa rapò jan ke madanm nan te prese lamen aktyèl premye minis pa enterim nan, e ke chak moun te bay yon vèsyon, men Yanick dirèkteman lè w al gade li te pale mistikman, li fè w konnen se yon bagay ki di. Se yon bagay ki Mistikman, ah, bon, nou tande, medam, mesye, wè, mwen menm m pa vle antre nan bagay sa, atan. Se yon bagay ki di mistikman. Èske nou pèmèt mwen remoutre nou videyo an? Paske nou menm nou entèprete videyo an, kote ke nou wè la premyè dam se yon fanm ki djanm. Jimmy, bon, pou tan moun yo ensiste, kontinye pèsiste pou di moun yo chif 7 la. Chif 7 la. Sa di moun yo gentan kontwole se 7 fwa ke madanm nan siprime. Sa se ke lè w ap gade, lè w ap gade, yo te menm fè yon konfigirasyon de non madanm nan pote. Li rele Marie Etienne ou Hélène? Marie, Marie Hélène, Marie Hélène Martine Moïse Claude, Martine Moïse Joseph. E se Claude Joseph. E se la men goch ki prese. La men goch, lè w pale de li, se fòs mistik ou an astral. Se la li egziste. Talè, talè, bonòm. Wè, wè, jodi a la, medam, mesye, wè, m pa t menm vle antre nan sa. Tann mwen wi, bonòm. Wè, jodi a la, wè, mwen m di nou chapo ba. M pa vle nan bagay sa. Yè, yè nou te kòmanse pale de sa, moun yo menm di yo pa kwè nan bagay sa. Men brèf, an nou. Aswè w fè m tounen ougan. An nou moutre yo videyo ankò. Ok, ok. N ap repase ti videyo an. Èske se videyo an sa? Vwala. E videyo an kote ke la premyè dam, ebyen li bay premye minis lan lamen. Ou menm, w al pi lwen, mistikman palan. Se pa mwen non, se bonòm. Ann ale bonòm, n ap dekri pou moun yo. N ap dekri pou moun yo. Ok, la se menm videyo a, e kote nou wè ke la premyè dam ap desann nan. Ok, bon. Vwala. N ap prepare l pou yo. Vwala, y ap tande l la. Vwala. Nou wè e premye dam nan li tout an nwa. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Li ba l 7 la vre wi. Mezanmi, bonòm wi. Donk, nou rete la. Nou pa pouswiv plis, medam, mesye. Donk, bonòm, mistikman palan, sa vle di ke jan l sere lamen an, sa sinifye yon bagay. Wi, paske Yanick, pa bliye ke Yanick gen degre an kabalistik, li se yon manbo tou. Men, bonòm, mezanmi, men dwat la pa bon. Yanick anraje. Men dwat la pa bon. Se la nou wè li pran bal. Ban m repran ti pati a pou nou, mezanmi. Men dwat la, men dwat la, ou wè ke li gen, se ladan l pran bal la, ou wè l gen yon pwotès ladan, mezanmi. Li pa ta kapab bay men. Tout fòs, an astral, tout fòs ou, ou èt ou wè ki pi nul la, se la fòs ou ye. An kabalistik, an kabalistik dizon. Si gen moun la ki mason lòj la, yo konn sa m ap di a trè byen, e yo konnen l. Se te di ke fòs ou reprezante sou bò goch la. Se la men goch prese. E menm al baze sou non madanm nan e siyati l de Joseph Joseph. Claude Joseph, Martine, Martine, Marie Hélène Martine Moïse Joseph. Se tout non madanm nan sa. Oh, sa vle di ke Martine Moïse son Joseph tou, mezanmi? Ebyen, tout peyi sa a se Joseph. A se Joseph. Tout peyi a se Joseph wi la. Genlè, ebyen, m gen ta kou, m gen ta fanmi ak Martine Moïse la san m pa konnen non wi la. Li ta posib wi. Ok, an nou avanse frè m, e pandan n ap pale la, e nou pale jisteman e pa rapò a premye minis lan, e m panse ke. Wi, lòt fè ki ap make aktyalite a la, maten an la nou konnen se lansman egzamen ofisyèl pandan 72 èdtan, dezyèm ane fondamantal yo, bon nou konnen ke tout difikilte ki genyen pa. Tout difikilte ki genyen pa rapò avèk enstabilite non sèlman o nivo politik la e ensekirite a, Ministè Edikasyon Nasyonal te oblije pran tout disponibite ki genyen pou te transpòte materyèl didaktik yo o nivo de depatman Sid la pa rapò ke yo te oblije itilize wout ki amne de Laboul 12 pou al pase pa Rivyè Fwad pa rapò ke ou konnen Matisan se yon kote jounen jodi a ki prezante zòn nwa la. N ap tann, n ap avanse. Zòn nwa la e ke kounye a la, a di ke pa tann ki dispozisyon ki pran bon pou kot, kot nò la, bon ou konnen bon menm lè gen ti bagay men kanmenm kot nò la li pi fasil a travèse ke kot sid la e ke maten an lansman egzamen an nou pa konn kòman sa pral pase, kòman moralite elèv yo ye, ti mesye, ti medam yo, pa rapò a sa yo sot veki yo. Non sèlman yo te konn li yo nan istwa men jodi a yo wè reyalite a e ke yon prezidan asasine devan yo, n ap swiv pou nou wè e ke n ap. Nou ap dilijante nou de trè to maten an la, menm lè nan lè li a la, pou n gentan rive, pandan n pa fon ti apiye, pou n gentan rive de fason kontwole kòman bagay pral dewoule, pral pase. Trè byen. E pandan, avan ke nou ale, Bonhomme, nou wè ke jisteman, ebyen, nou wè Lafrik, Lafrik, e pou pa di le Sénégal, medam, mesye, le Sénégal, ebyen, yo pale, e Bonhomme. Wi, yo fè pati de rit de koutim nou an. Senegalè yo, paske se Afriken yo ye, se nèg bosal nou ye, pa bliye, se nèg nwa nou ye, ki ke jodi a, yo revòlte de sa k pase a, e ke fòk ta gen yon mesaj ki trè klè ki lanse pou ke prezidan jwenn jistis li. E sou menm rit, sou menm rit an n ap baze, m ap mande èske madanm nan pa gon bagay ki konekte avèk yo ki pèmèt ke li p ap fè yon fineray, m ta di ke nasyonal, bagay ki trè grandyoz, e ke l ap fè yon bagay senbolik, ou pa konn kisa k pral pase alavni, paske se nan tonm papa li, yo pral antere li, e ke tout anbyans ki te prevwa fèt yo, m pa konn ki dispozisyon Leta pral pran pa rapò ke sòm yo te dekrete pou te fè fineray la, men kanmenm ou konnen pa rapò avèk lòt depatman yo, kanmenm fò yo kreye yon vèy, yon veye patriyotik, e ke jis pou mete nou an anbyans, pou tout moun patisipe. La kanmenm, m gen enpresyon ke Leta, kòb li te mete a la dispozisyon pou te fè fineray la pou la fanmi prezidansyèl, kanmenm, li gen dwa pa depanse pou la fanmi prezidansyèl, men l ap itilize li atravè lòt fen ki pral pèmèt ke pou rann yon dènye omaj avèk prezidan de repiblik la. M ap pèmèt popilasyon an tande ekstrè odyo sa, medam, mesye, pou pa di videyo, kote ke le Senegal, mwen menm sensèman sa touche m anpil, e mwen Lafrik, Lafrik leve kanpe pou ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, medam, mesye. Si ou potko wè videyo an, ebyen, an nou pèmèt ou, alenstan menm, e obsève videyo sa, ebyen, Lafrik ki kanpe pou le prezidan de la Repiblik, medam, mesye, nou pati kounya la. Bravo, e Lafrik. Vous savez, mon pays, le Sénégal, a accueilli le peuple d'Haïti au tremblement de terre. Nous sommes le même peuple, nous sommes tous des Noirs et nous sommes fiers d'être ce que nous sommes. Mes chers frères peuples d'Haïti, lançons ce message à la petite communauté internationale qui commande des meurtres, qui commande des assassinats. Ils vont assassiner le peuple d'Afrique, mais le peuple d'Afrique naîtra de ses cendres. Vive l'Afrique! Vive le peuple haïtien! Et je vais terminer sur ça, mes frères haïtiens. Sachez que, à travers le Sénégal, à travers toute l'Afrique dans son ensemble, nous sommes et nous resterons tous des Jovenel Moïse. Mes chers peuples d'Afrique, mes chers peuples haïtiens, comme l'avait dit Sankara, l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait l'illusion sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère, libérez-vous, cher peuple africain, et la lutte continue. Merci à Mimo pour ces mots d'encouragement et leur participation avec nous à cet hommage. Merci Mimo pour le livre. C'est un écrivain. Si vous voulez vous procurer son livre, n'hésitez pas à le joindre. Nous allons tout de suite écouter Samantina. Pour ceux qui connaissent pas Samantina, c'est la E Bonhomme, n ap pouswiv, e Bonhomme, n ap jis pou nou konkli, kòm nou wè lè ap kouri sou nou, n ap raple moun yo, medam, mesye, ebyen gen yon avyon kolonbyen ki ateri nan peyi an, evidaman, ebyen, an nou repran enfo sa pou moun yo, Bonhomme. E ke avyon sa a gen 7 moun dekipaj ladan, selon tout enfòmasyon ki ta tonbe, li ateri sou Tama la. Epi, bon, m pa konn si sa te vin diskite, men lè se pou moun yo ta, pou avyon ta retounen sivole, te gen apeprè 8 moun ki te sanse, ki ta sanse, ta sipoze monte abò. E ke Leta ayisyen ta entèveni, 8 nan moun yo entèsepte li. Jiska prezan, nou rete dan litinerè e ke kote ke n ap swiv ki sa k te pase, kiyès moun sa a ye, e ke nou panse ke petèt ke dan kèlke zè n ap kapab bay tout enfòmasyon apati de sa ki pase a. Ou konnen, pa rapò sosyo, enfòmasyon pa kache. E Jimmy, gen yon lòt bagay m ap di moun yo tou, pa panse ke se dyaspora sèlman kote moun ap fè bon TV. Tout peyi Dayiti branche m, paske m vizite anpil baz, se Jimmy, Jimmy yo branche m. M fè tankou m pa konnen si m konn entèveni sou fowòm nan. Bon, yo branche m moun Afè Bon TV. Sa se bagay serye. Jodi a vè lè 4 è, mwen te nan yon baz, se moun Afè Bon TV, yo branche moun yo, se la yo branche, paske yo pa tande lòt medya an liy, se moun Afè Bon TV yo branche. E ke n ap di moun yo, kenbe la, pa lage, toujou soutni Jimmy, e ke pou n kapab gen plis enfòmasyon de sa k ap pase lakay, e ke lakay se lakay, nou pa ka chita ap tande RFI sèlman, paske blan lè l pale l ba w ti bagay an brèf, e ke Jimmy ba w tout bagay yo, an tout entegralite li, e ke fò w konnen kòman bagay la ye. Se pa Jimmy ki bay enfòmasyon non, se pa Jimmy ki fè nouvèl la. Se sa pou n konprann. Ok, Jimmy li menm l al chèche, l al nan sous pou ke l chèche enfòmasyon pou l ba nou. An nou konkli, Bonhomme, pa rapò a kesyon premye minis lan, nou wè gen plizyè moun ki ap ekri la, ki di ke jisteman, bon, fòk ta gen yon nouvo premye minis, kwe la nou wè ke swadizan premye minis nome an, mesye Ariel Henry, evidaman gen anpil moun. Ok, Jimmy, gon bagay pou fè moun yo konprann. Lèske prezidan, ansyen prezidan Jovenel Moïse potko desede, li te dezinye Ariel Henry kòm premye minis konsansis pa rapò pou debouche avèk yon konsansis pou ke nou kapab rann tèt nou nan sitiyasyon pou ke pa depase pa dè evènman, de fason kote ke anpil fòs viv nan nasyon an kapab patisipe nan nouvo gouvèneman sa. Men piske vin mouri, premye minis la pa t gentan enstale, premye minis pa enterimè ki te la ki oblije kenbe mayèt la pa rapò avèk ka ki pase a. Men jiskaprezan, men nèg yo te fè kouyon wi, yo te di premye minis la chwazi pa rapò avèk manm G9 yo. Kote ke yo te menm mete 2 tweet, yo te fè konnen premye minis la se tonton jeneral Babekyou, ki se jeneral G9 la, prezidan G9. Lè di G9, mwen tout, mwen tout, mwen youn, mwen tout. Mwen youn, mwen tout, men jodi a, prezidan vin desede, pou n remake, pou n fè moun yo konnen mafya sa yo se pa anyen y ap regle pou peyi a, yo tout pote boure sou minis Ariel Henry pa rapò ke yo pa vle minis Claude Joseph. Tande byen wi medam mesye. Kòm PM. Men jodi a, piske nan 24 èdtan, bon pou n pa di 24 èdtan, 48 èdtan ki pase yo, Core Group la deside e ke menm pwosesis la ap kontinye pa rapò avèk minis Ariel Henry ke prezidan Jovenel Moïse te chwazi, paske yo pa t konn sou ki baz, ok, y al kenbe li, piske Ariel Henry pa fè pati de PHTK, li tou pa t ansyen prezidan Jovenel, li se manm Inite Demokratik. Lè w pale de Inite, se yon pitit ki soti anndan fanmi Lavalas. Wi. Lè w pale de inite, ou pale. Men gon bagay ki dwòl la, medam, mesye, se klè, paske nou wè ke. Paske la, lè w pale de inite, ou pale de Paul Denis, ou pale de Gérard, ansyen defen Gérard Pierre Charles, ou pale de Suzy Castor, ou pale de ansyen kandida a la prezidans ki te patisipe, mwen di ansyen kandida a la prezidans, ansyen senatè ki te fè pakou la pou l te prezidan ansanm avèk prezidan, ansyen prezidan Jospeh Privert, epi prezidan Jospeh Privert te gen ki se Edgar Leblanc Fils, sa vle di ke la, se pa yon ti bagay, se pa yon mens afè. Ou pale de ansyen depite Levahan Louis-Jeune, tout nèg sa yo se gwo moso yo nan Lavalas. Sa vle di jodi a, tout moun vin rejwenn avèk Ariel Henry, men lè yo vin gade kounye a yo di se Ariel Henry, Ariel Henry, jis pou te sikonbe avèk plas premye minis pa enterimè ki se Claude, an lokirans de mesye Claude Joseph, ok, men jodi a la, se yon lòt tandans. Lè Lambert vin kote l nan bagay la, di antanke prezidan asanble nasyonal, pa bliye ke paleman, le parlement n'existe pas, men se sèlman 10 senatè ki an fonksyon, talè apati de dezyèm lendi mwa janvye 2022, yo oblije al fè wout yo, si te ka gen, menm lè ta gen eleksyon, pa ta gen eleksyon, yo oblije ale paske manda yo ap bout, men jodi a la se yon lòt tandans, tandans la ki sa l ye, se madam Kòk nèg yo vle enstale kòm prezidan. Lè w di madam Kòk, lè w di madam Kòk ou pral pale, sa vle di ke nèg yo pral enflije yo yon fi tankou madam Kòk ki pran tout presyon sa yo gen. Jodi a pa gen kesyon de mecèn, mecèn ekoule. E men nèg sa yo, se tanbou batan yo ye, se 2 vès yo gen sou yo. Yon vès pou aswè, yon vès pou lajounen, e ke jodi a, yo rejwenn yo madam Kòk pa rapò ki sa k ap pale, se al fè antre tout dekrè prezidan, ansyen prezidan Jovenel Moïse te pran yo, kote ke li te pran tout richès peyi a ki te nan men ti gwoup oligachi sa yo ki t ap souse peyi a, k ap founen nan kès Leta a. Paske yo di se nèg ki o pouvwa k ap vòlè, poutan mwen di se nèg sa yo ki deyò nan sektè prive a, menm lè y ap peye taks se avèk pwòp taks pa w, kòb pa w ou peye taks, yo pran yo ranbouse. Men bonòm, nou pa ka senpleman kòmsi ap pale, medam, mesye, fòk nou poze aksyon la. Mesye yo fin touye prezidan, prezidan Jovenel ki pran de dekrè enpòtan pou la nasyon, kounye a la sa vle di ke yo menm yo ta vle e kòmsi rejte tout dekrè sa yo. Sa vle di pandan n ap pale la. Wi, tout dekrè sa yo ta sipoze rantre, on fwa ke yo rantre, sa vle di ke vòp pral retounen vin rekipere. Kisa? Vòp pral retounen vin rekipere Sogener. Atravè de Sogener, w ap rejwenn repran Varreux 1, Varreux 2, Varreux 3. Li pral di w l ap ba w kouran 24 sou 24. Yo gen kontwòl gaz yo, yo gen monopòl tout bagay nan men yo, epi yo diri yo, epi karavàn nan te koule. Sa vle di ke rèv prezidan Jovenel yo p ap reyalize jodi a. Yon doub asasina. Se sa l ye wi, medam mesye. Yon doub asasina. Yon doub asasina, se trè byen. Sa vle di ke jodi a, atravè desten prezidan Jovenel, ou pral jwenn, yo toujou di w lanmò gate, lanmò ranje, se lè prezidan fin antere, ou pral konn kisa ki te genyen dan la repiblik. Bon, kounye a la, e kisa nou te kapab fè la, kòmsi pou, kòmsi gade premye minis Claude Joseph? E se pa entènasyonal la ki pou vin di nou sa pou nou fè. Piske gen yon ti Misye pa t gentan prete sèman, medam, mesye. Se sa. Piske gen yon ti gwoup byen detèmine ki pale premye minis Claude Joseph, e premye minis Claude Joseph li byen deklare, li di w ankèt la ap abouti. Vwala. Menm si sa mouri, l pa mouri. Mèsi frè m. Fòk ankèt la abouti. E pandan ke ankèt la abouti, pa bliye gen de nèg ki amize yo ap chanbade e ki ap bonbade an menm tan premye minis pa enterim nan, an atandan ke gen yon relasyon diplomatik, sa vle di ke k ap travay ki te klase o nivo entènasyonal, ki se yon doktè an lèt menm jan ak ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Sa vle di ke jodi a, nèg ki nan diplomasi yo, gen ladan yo se pwomosyon misye, e gen ladan yo se elèv li tou. Sa vle di ke la, yo konn ki pwa misye fè, ki pwa ke li mezire nan balans la. Sa nèg yo pa vle jodi a la, se pa pran m ap pran pou Claude, m pa konn Claude de tèt, de tèt oubyen de fon an konb, men dan lansanm, y ap chèche chanbade premye minis pa enterim nan an atandan ke de kapital politik yo, pou ke demen maten, nèg yo leve yon bon maten epi yo di a tout bagay fini. Se sa wi, y ap fè se fè la. E gen bagay k ap pale, lè w fè atè a, sa k ap pale nan sa nou rele nan vwa pèp la, yo di nan antèman sa, se lè yo pral dekouvri tout nèg ki nan chanpwèl. Sa vle di gen nèg ki p ap ka met pye yo, se la yo pral wè ki nèg ki te abò, ki nèg pa t abò. Oke? Sa vle di yo pare baton, bwa de pa kat pou nèg ranmase bwa. Men si yon moun ou konnen se pa ipokrizi w ap kòmsi vin nan antèman prezidan. Nou pa bezwen jan de moun sa yo tou non frè m. Ipokrizi yo, yo mèt ret lakay yo, nou pa bezwen wè figi yo menm, nou konnen yo. Nou bezwen yo, si yo fè yon sèn, petèt lè yo vin fè yon kout bwa l ap pale, l ap tranble nan latranblad l ap ale, ou wè bouch li a chate l ap ba w ti mosyon. Antouka, moun Okap, mobilize moun Okap, m konnen nou branche la n ap tande yo, n ap tande emisyon an, depi nou wè yo, depi nou wè yo. Yo fè sòti kwit yo, yo menm di w ke pa bezwen prezans polisye nasyonal atravè de sa nou rele ISGPN, lòt nèg sa, paske si yo pa t ka sekirize prezidan an, se pa yo te ka vin bay sekirite nan vil Okap. Yo fè sòti nan menm nòt de près la, yo fè sòti yo di yo pare, y ap tann. Y ap tann yo. La gen nèg, m gen enpresyon ki genlè pa menm al chèche vès li te gen pousyè, l al di pou al nan antèman. Sa vle di ke kounye a la se nan atravè tout oubyen chèn televizyon m al gade antèman, paske y ap pran pòz te gen kowona, pa te gon kowona k ap frape peyi a seryezman, jodi a nou tout bliye kowona la, men li frape. Li frape. Pandan l ap frape a la, epi pa rapò avèk sa. Kowona pa frape, jan m wè ansyen prezidan Aristide rantre nan peyi a la, ou ta di yon jèn kòk, ou ta di yon jèn gason 40 an ki rantre. Kiba gen lè gen mirak ki konn fèt Kiba vre, medam mesye. Ou moun ou bezwen priye, ou pa menm bezwen al devan la Sent Vyèj, al Kiba. Pase pou jan nou wè Aristide rantre la. Li rantre tou, li rantre antanke le coq du village, men pa bliye se anbilans li monte ankò. Èske l te ka fè tout pakou la, pakou sou Tama pou l t al monte yon machin prive pou l t al lakay li? Non. Ou pa konn kisa k te ka pase. Tout moun oblije santi maldeperès. E menm lavalasyen sa yo te oblije pran lari, y ap rele se Aristide pa la kiyès k ap ranplase l. Aristide se wa. Men, Bonhomme, gade, an nou kite Aristide, e, medam, mesye. E pou ki rezon popilasyon an pa pran lari mande Claude Joseph e jiskaske eleksyon fèt? Pou ki rezon Kounye a la nou wè ke swadizan nouvo premye minis lan li prete sèman. Pou ki rezon tout bagay sa yo? Wi, pi gwo pwoblèm, pi gwo pwoblèm k ap travèse nou lakay nou e ke prezidan Jovenel li kapab di nan desten li e nan pasaj li e nan desè li, pi gwo pwoblèm li te pa t janm si pwoje lakay li, se mwayen de kominikasyon an. Atravè sistèm de kominikasyon an, li, lè l te gen l nan palè, lè n pale de Tamawon, lè n pale de ansyen kandida pou depite, pòs depite pou komin Akayè, tout moun konnen Lucien Giraud, ki te trè fòme e ke tout moun te renmen tande o nivo de Signal FM. Lè ke tout moun sa yo te voye yo ale, sa vle di ke la kominikasyon, se prezidan sa ki te pran kominikasyon an pèsòn, an tyès pèsòn, e ke jodi a, men nèg sa yo te retwouve pandan ke prezidan te chanbade moun sa yo, te voye yo ale, nèg sa yo te vin kreye sa yo rele yon kanpay de dezenfòmasyon atravè popilasyon an. Jodi a, se menm pwoblèm sa popilasyon an rankontre. Mwen, mwen rankontre pwoblèm sa chak jou, mwen oblije vin tounen kounye a kòm yon mèt eseyè. Lèske yo fè moun nan konnen kat idantifikasyon nasyonal la gen yon pis ladan li, e ke y ap kontwole tout sa w fè, c'est foutu. Jodi a, moun nan bezwen kat la, li oblije ap soufri. Ki sa k pase? Prezidan te bay tout lajès li genyen, tout priyorite ki te genyen pou moun te gen aksè avèk kat la. Jiskaprezan, menm lè l pa la, kat la rete yon aksè. Yo fè w konnen se kat Dermalog, depi w di Dermalog, ou di Martine Moïse, ou di Jovenel Moïse. Se yon kat la familia. Se pa vre ditou. Pandansetan, medam, mesye, m wè ke nou pa, nan bouch mesye yo, nou pa tande kesyon referandòm menm non. Bonòm, ou tande pale de bagay sa? Avan, m pa tande pale de li. Avan ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, ki bò l te jwenn kat Dermalog la? Se la le pwoblèm ki se poze. Se la jodi a la pèp la kòmanse eklere. Paske yo wè, yo ba l yon paspò imanitè pou ke ansyen prezidan Jovenel Moïse bay prezidan Jovenel Moïse yon paspò imanitè pou ke l pati, fòk ou gen kat Dermalog la. Kat idantifikasyon an. Men, bonòm, medam, mesye, èske nou panse ke ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide ap nan antèman an? Sa se yon kesyon paske kanmenm prezidan Jovenel sove vi l. Avan prezidan Jovenel mouri, li fè yon gwo jès, li sove vi Jean Bertrand Aristide. Wi, anpil, anpil, anpil. E m ta panse tou, sou menm lebèl sa tou, Jimmy, èske kounye a la, atravè de delegasyon entènasyonal yo ki sanse, pa rapò a relasyon diplomatik yo gen, relasyon ki chip yo, delegasyon, se yon prezidan k mouri, la gen anpil reprezantan entènasyonal ki ta sipoze antre, men pouvi ke madanm nan fè sòti twit sa, èske se pa yon moun ki dikte l pou di ke fè sòti twit la? La communication. Ay, bon, nou pèdi zanmi an. E, medam, mesye, sa k pi enpòtan, e, nou ap, m pral refè nou tande, videyo sa, e, Claude Joseph, nou te deja tande l, men, jis yon rapèl, e, nou wè ke aprè deklarasyon desizif ke Claude Joseph pran, kote ke li di ke, ebyen, si se touye pou n touye l, Se sa sèlman nou kapab fè. Ebyen, fòk jistis fèt pou prezidan Jovenel. Nou wè ke, jisteman, swadizan Core Group, mesye sa yo ki te gentan fin bay apui yo a Claude Joseph, ebyen, toutakou, yo tout rale kò yo. Nou pa twouve sa pi sispè? Nou pa twouve sa pa nòmal? Sa pa nòmal e se tout rezon sa yo ki fè ke jodi a la, lè n ap di w ke lanmò prezidan Jovenel, li pa senp, en, Se yon eskalye li ye, se yon eskalye. Sa vle di tout sa k moute, en, li gen pou desann kanmenm, fò nou jwenn verite. E ban m envite nou tande odyo a. Mwen p ap destabilize, paske mwen se moun ki ekri, ki mande pou FBI vin la, pou nou jwenn sipò kolonbyen yo. Mwen p ap dekouraje. Nou pa ka destabilize nou. Konplo a gwo, gen anpil moun ladan l. Pa bwouye pis la, paske mwen menm se asasine pou n asasine m, oubyen fòk ankèt la abouti. Vwala, se asasine pou n asasine l, oubyen fòk ankèt la abouti. Bravo, Premye Minis. M ap raple nou, medam, mesye, ebyen, jisteman, pa bliye gen plizyè avi de rechèch an palan de Badio Joseph Félix, en, misye, ebyen, gen avi de rechèch kont li. Nou te deja konn sa, kòdonatè de loperasyon swadizan lojistik. Bon, nou konn tout enfo sa yo deja. Brèf, e bon, m p ap pran apèl, m panse ke li nòmal pou m kite nou al repoze nou, medam, mesye. Men senpleman, sa k enpòtan, nou wè ke gon dezòd ki fèt la, ebyen, erezman nou wè otorite ayisyèn yo gentan entèsepte sa, kote ke jisteman gen yon avyon prive, gen yon avyon prive kolonbyen k rantre anndan peyi a, yo antre 7, yo te 7 sitwayen anndan avyon an, ebyen, lè y ap sòti, yo te 8. Kòman w fè te 8? Se 7 moun ki anrejistre. Kòman w fè 8 k ap kite? Kiyès uityèm nan ye? Men kanmenm bravo a otorite yo ki gentan entèsepte sa. E m panse ke fòk gen plis eksplikasyon ki bay sou sa, e medam mesye. Zanmi, m te di m p ap pran apèl men m ap oblije pran wi la. Zanmi, ann ale, ann ale. M ap tande w frè m. Bon, zanmi an pa prè. Zanmi an pa prè. E, ok, zanmi, ann ale. Bonjou, m salye w. M oblije akwoche, paske si nou rele medam mesye, fòk nou omwen prepare nou. Vwala, e avan ke nou kite, medam mesye, bon, e jan m di, m ta swete sensèman, gen yon bagay ki enpòtan pa rapò a mèkredi, mèkredi le 21 jiyè, e ou menm ki Monreyal, ou menm ki Otawa, ou menm ki kapab ki nan Kanada, ebyen n ap mande prezans ou, n ap mande patisipasyon w, evidaman pou 21 jiyè an la, vini an gran nonb medam mesye, vin bay prezans ou, vin fè santi, vin rann omaj sa a prezidan Jovenel Moïse, vini tout an blan si w kapab, e evidaman drapo Ayiti. E m panse sa fè nou plezi anpil paske sensèman se nou fè yon gwo erè, nou rekonèt sa, mwen menm Bosta, epi gen plizyè lòt moun. Si gen moun, sa enpòtan medam mesye, si gen moun sitou ki Monreyal ki ta vle fè benevola, benevola kote ke nou konnen ke lakou, kou Pèl Retwouve an, e se yon trè bèl kou, men nou panse ke l te ka pi bèl ankò. Si gen moun ki kapab vin ban nou yon ti koudmen pou etwaye enpe, en, paske nou panse ke tout sa n ap fè nan non prezidan Jovenel, nan non peyi Dayiti, Li dwe ding, li dwe bèl e nou dwe fyè de sa. Donk, si ou ta vle vin ban nou yon koudmen, n ap tann ou. Si ou, sa w vle pote, ou mèt pote l, dlo, e pote ba li, pote tout sa w kapab. Pote tout sa w kapab, paske n ap bezwen èd, e medam, mesye, e pou jounen 21 an. Pi si gen moun, paske nou pati yon gwoup WhatsApp. Wè, nou pati yon gwoup WhatsApp. Si gen moun serye, moun serye ki vle antre nan gwoup lan, alè sa, nou pa bezwen rele m. Nou pa bezwen rele m alè sa, men, nou, men se yon bagay trè serye, ou kapab ekri m, ekri m, ou sinon ekri Bosta, a se moman la n ap mete w. E paske sensèman, gen de depans, depans yo, nou konnen yo, e men, m panse ke avèk èd ou, gen anpil bagay n ap kapab fè. Men antretan, bon, ban m pran zanmi sa. Wi, alo, alo. E, zanmi, m salye w. Wi, alo. Alo, Jimmy. Wi, bonjou, bonjou, m ap tande w, cheri. Oh, sa ke m ap di, poukisa, poukisa, selon konstitisyon an, se PM nan k pou rete sou pouvwa la. Wi. Kesyon wi. Poukisa? Poukisa se lòt etranje n ap bay? Poukisa pèp ayisyen an pa kanpe? Sa k pou mouri mouri pou nou pran libète nou yn fwa pou tout. Poukisa pèp ayisyen an pa kanpe pou n leve kanpe nan 10 depatman an epi dyaspora kanpe menm jan nou kanpe la pou sa Epi mandan kòk wi e prezidan mouri la pou yo te mete moun sa yo sou moun sa sou pouvwa depi lè depi lè bòl koudeta 7 fevriye a se pou nou kanpe wi mezanmi sonje pawòl prezidan te di li te di konsa si nou pa retire tèt nou nan sa nou ye la kounya la nou pap janm jwenn chans sa ankò non. Wi, wi, fòk nou pran okazyon an. Se pou nou kanpe motive pèp la se nou menm ki gen aksè pou nou motive pèp. Afè Aristide pral nan antèman, mwen menm sa pa enpòtan pou mwen, se pa pou ki enpòtan pou mwen, ni Aristide pral nan prezidan antèman e Jovenel, vouzan pou Aristide. Ou gen rezon a 100 pou 100. Aristide te li te vann peyi a. Se Jovenel ki retounen ap retire Ayiti anba grif mechan sa yo. Kounye a jodi a sorry Jovenel. Kounye a jodi a la pou l mouri si l pa vle al lantèman zafè l. Wi wi non ou gen rezon ou gen rezon a 100 pou 100. Jovenel konpli misyon l avè l ou wè l ba l paspò l bagay pou li, ki vle di jodi a si l pa ale, l pa ale, sa pa enpòtan pou nou. Egzakteman, egzakteman. Pou nou motive pèp la pou yo leve kanpe. Egzakteman. Non, ou gen rezon. Pou yo leve kanpe, pou yo pa kite, pa kite, pa kite yon lòt, yon lòt, yon lòt moun sot kote l sòti, menm moun Aristide la ankò vin pran pouvwa la, kounye a pou l bay madan kòk pou y al separe pouvwa a. N ap mouri. Pap gen peyi, nou pap, nou menm ki dyaspora nou pa ka mete pye nou an Ayiti non mezanmi. Yo bezwen, yo bezwen retire dekrè ke, tout dekrè ke yo, e prezidan te pran, yo bezwen retire yo pou fè afè pa yo. Kontra prezidan te, Nou p ap janm, nou p ap janm gen kontra sa ankò, kontra sa yo, yo koupe, yo koupe nèt. E men, kounye a pawòl Jovenel, pawòl prezidan Jovenel yo, tout, tout siyati Jovenel yo, tout pral pase anba pye, ou di. Non, non, antouka, n ap. Mezi yo, leve kanpe. Ebyen se sa n ap fè la, n ap kontinye motive moun yo, e m panse sa enpòtan anpil anpil. Motive, ann leve kanpe, ann leve kanpe, nou p ap ka al nan peyi nou, nou ankò, nou, nou nou mezanmi. Antouka cheri ou pa bezwen kriye nou menm si nou bay tèt nou objektif sa e jan nou dil jan prezidan Jovenel dil ebyen boulèt se pousyè boulèt se pousyè sa vle di Zantray mwen ap koupe wi pou peyi m pa konn sa pou m fè non m pa konn kisa pou m fè m pa konn si se sèl mwen ta fè. Mèsi anpil. Ok, pa lache, kouraj, kouraj, e jan nou di l, nou menm tout otan nou la, nou prale jiskobou, pa gen anyen k ap fè n rekile, e le prezidan la byen presize, hein, boule. Rele pèp la, rele pèp la sòti alawonnbadè pou manifeste, nou pa bezwen pran, vin pran, pran, vin, vin pran, vin bay separe pouvwa sou tèt nou, se nou pou chwazi pwòp dirijan nou, pa gen moun ki ka chwazi nou, demokrasi a pa moun ki pou chwazi sou nou, se nou k pou chwazi pèp, moun ki pou dirije nou, se pa moun ki pou vin chwazi pou nou. Sèman vrè. Mèsi anpil, madam. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Bye bye. Ale, kouraj, pa lache. E, n ap pran zanmi sa, bon, teknikman, m ap pran se dènye apèl, paske fò m kite nou al repoze nou. Bon, m wè gen plizyè lòt moun k ap rele. Bon, zanmi m salye w. M salye w Jimmy, kòman w ye? Nou anfòm, e nou anfòm, e jan nou di l, bon, se nou tout ki pou kanpe frè m. Batay la, yon grenn moun, de grenn moun p ap kapab fè l, se nou tout. E m wè deja nou kanpe pou sa. E bravo frè m. Se sa Jimmy, yon konsèy m te ka ba ou, e pran san w pou konnen pou òganize kisa n ap fè paske ansanm nan dyaspora nou fò e ou gen yon gwo chanèl nan men w e gen diferan enfòmasyon k ap moute k ap remonte fòk nou pran san nou ekri ki planifye pou nou konn kijan nou pral deal avèk mesye sa yo anba a. Ou konprann sa m vle di? Nou pa ka nou pa ka ap moute desann ap bay sansasyon twòp paske chanèl la gran gen anpil moun k ap tande l. Fòk nou dirije enèji nou e anfas moun ki nan ki nan konplo sa. Ankò sa m te vle di w, aprè tout analiz ke m fè, m reyalize ke otè entèlektyèl ki ka fè sa, m pa di se sa dirèkteman, li pa ni youn ni lòt, se Aristide li ye. M konnen gen anpil moun ki pral sezi, ki ka di pa di sa, men lè w ap gade pou wè M pa kwè gen moun k ap sezi la non frè m. Wi, lè w ap gade konpòtman Aristide, li kite peyi an, epi l tounen menm yon tweet, li pa, si l pa ka itilize Twitter, li ta ka menm fè yon tweet osnon pou l di ki jan, kòman sa ye, se yon ansyen prezidan w te ye. Epi prezidan sove lavi w. Nèg lavalas sa yo, se pwoblèm yo ye anndan peyi a. E m pa di tankou pou nou al tiye, al boule, jan prezidan Jovenel t ap di l lan, nou gen dwa met tèt nou ansanm. Men fòk gen lòt sektè ke sektè Aristide kreye a. Nou konnen se Aristide ki kreye sektè demokratik. Fòk nou gon moun ki vini avèk sektè repibliken anndan peyi a pou pil nèg demokrat sa yo bay peyi a blanch. Paske ou gen lè Trump te sou pouvwa, tout bagay sa yo pa t janm pase ann Ayiti. Fòk nou mobilize nou pou konn pou nou konn a ki a ki pati Etazini n ap n ap n ap pran n ap souke men nou. Epi pou nou kapab ba nèg sa yo pwoblèm nan eleksyon. Paske si nou pa gen pouvwa pou nou bay nèg sa yo pwoblèm nan eleksyon, l ap, y ap toujou vini pou yo fè sa y ap fè a. E sektè sektè demokratik la se Aristide ki vin avè l. E si w al gade sou Google w ap tcheke Pacha Vob, w ap wè nèg sa yo se yon pakèt gang yo ye. Aristide ap bay lame a nèg yo byen nice epi tout w ap wè tout yo tout lansanm. Voilà. Pacha Vob se frè Dimitri Vob. Ah wi, ah wi, oh pa gen moun ki pa konn sa. Sa se klè frè m. Se klè. Son son gang yo ye, y ap mache piye peyi a, yo tout men kot lè fini Aristide gon pil kòb, kote l jwenn kòb sa yo? Se nan bagay sa yo yo jwenn kòb epi y ap pran kòb sa pou yo tiye prezidan, pou yo fè tout sa y ap fè nan peyi a. Aristide, an nou pa pèdi tan nou avèk Aristide, nou gen bagay serye, nou gen pou nou pale de moun serye la, ou konprann, se pa, se pa, nou pa gen ak Aristide non, men kounya la se pa Aristide ki enterese nou. Mèsi anpil frè m, mèsi anpil. Enben ok, dakò. Bon, e zanmi, mezanmi, m p ap kapab pran plis apèl non la. E m salye w, e tann m yon segonn, tann m yon segonn. E wi, e pou mèkredi, pou mèkredi se a 4 è. 4 è, sa vle di ke ou menm ki pral travay an sware, ebyen se swa ou pran jou off lan, ou swa ke ou rele travay ou di w ap rantre pli ta, men nou deside fè l a 4 è, e pou moun ki vle fè benevola, e si nou bezwen ede nou, nou ta vle antre nan gwoup WhatsApp la, ebyen wa ekri m an prive, voye m yon ti mesaj WhatsApp, yon ti mesaj WhatsApp, e nou bezwen moun serye sèlman, moun ki serye, moun ki vle ede nou finansyèman tou, ou kapab fè pati de gwoup lan, paske nou pa vle fè yon bagay kòmsi pou di se nou k ap fè. Nou bezwen èd tout moun, e ide, e nou deja gen anpil moun ki ap ekri nou, n ap remèsye yo, yo konn kiyès yo ye. E donk, mèsi de tout moun, mèsi tout moun, men nou di a 4 è, a 4 è, ide ou ke w genyen, ebyen ou byenvni. Zanmi, m salye w wi la. Wi, alo, bonswa Jimmy. Bonjou cheri, bonjou. Wi, bonjou. Mwen. E nou pa tande w non. Nou kòmanse byen, nou wè son an koupe. Wi, alo. Bon, m dezole, e, men premye dam nan, medam, mesye. Vwala, e bon, nou pral oblije mete fen, e, vwala, se gen moun k ap mande nou se a kilè, bon, nou gentan reponn, se a 4 è, evidaman, paske nou konnen gen moun ki ap fini travay apati de 3 zè, bon, si w ka gentan pase, sa ap fè nou plezi. E si jamè w Monreyal, si jamè w Monreyal, e yo fè nou konprann ke sou Chalewa, sou Chalewa, Sanble-t-il ke m pa ka di w nan ki ang, nan ki wotè egzakteman, men w ap kapab al fè chanday. W ap kapab al fè chanday, e chanday ou, e keseswa koulè ke w vle mete an, logo w vle mete an, m poko konn egzakteman konbyen ke l ap koute, men ou kapab fè sa dirèkteman, e apati de Chalewa. Gen lòt kote tou wi, men se sa ke yo gentan ekri m. Medam, mesye, n ap remèsye tout moun, sa te fè nou plezi. E sensèman, m ta swete ke nou rebatize baraj Marion e a lonè di prezidan, lekselans. E nou kapab wè gen lòt moun ki di, men yo menm, yo ta swete prezidan Jovenel antere nan zòn baraj Marion an, pa respè pou sa l akonpli an. Donk, pa bliye, medam, mesye, gon bagay ki enpòtan, lè nou pale de baraj Marion, E prezidan Jovenel, non sèlman li te gen plizyè ènmi, men ou te gen la Repiblik Dominikèn. M panse ke nou, fòk nou pa bliye sa. Fòk nou pa bliye la Repiblik Dominikèn. E kote mèsenè sa yo pase, an avyon, elikoptè, se la Repiblik Dominikèn. Pandansetan, la Repiblik Dominikèn sipozeman gen yon sèvis entèlijans, en, pou kite nèg ap antre ak avyon, nèg ap antre ak elikoptè konsa, en. Gen kèk kesyon fò n poze tout bon, men sensèman, pi gwo jistis lan, nou konnen nou gen pou nou jwenn li kanmenm, e medam mesye. Antretan, mèsi, ke Bondye beni nou, e nan ka, ebyen, chantè, jisteman, chantè Kassav la, ebyen, gen anpil rimè ki ap di l mouri, sanble-t-il ke se pa vre, li pa mouri, se senpleman, wi, efektivman, li malad, li atenn de kovid lan, e medam mesye, misye atenn kanmenm trè grav, daprè enfo k vin jwenn nou, men, e sou paj ofisyèl Kassav lan, yo fè konnen ke misye se malad li malad, li pa mouri, gen anpil moun ki ap gentan ap voye yon pakèt fo rimè, jan yo toujou fè l. Men lesansyèl, kanmenm, nou wè la premyè dam bò kote pa l ki di ke, bon, daprè sa k vin jwenn nou, ke yo ta swete bay yon antèman senp a prezidan Jovenel Moïse pou plizyè rezon. Ebyen, mwen menm, bò kote pa nou, nou di ke le prezidan, li merite yon antèman digne d'un roi. Paske nou konnen prezidan Jovenel se yon enkane li ye, e se anprè an dirèkteman, se lenkanasyon, si w kwè nan sa ou kwè, si w pa kwè, bon, se domaj. Men, prezidan Jovenel, kanta, si se pou mwen menm, li merite yon antèman vrèman espesyal, e paske sa dwe rantre nan listwa tou, medam, mesye, paske la nou wè ke premye dam nan, li pa vle kòmsi pou ap site non prezidan, kote ke pral fè yon gwo antèman, kòb ap gaspiye. Di, men si se pou sa, medam, mesye, si se pou lajan, si se pou lajan, si se vrèman sa rezon an, m panse ke nou ta dwe, si nou ta gen otorizasyon an ijans, fò nou ta fè yon bagay, m pa konn kisa l ye, en. Men pou nou, nou pa pral pli vit, fò nou ta gen akò fanmi an, paske fòk gon bagay ki fèt. Prezidan Jovenel, se pa nenpòt ki. Ou pa ka ba l nenpòt kèl antèman. Pou sa ke prezidan sa fè, medam, mesye, sensèman, li ta dwe gen, menm jan lè w al an Chin, ou wè gon gwo estati e Bouda, fò nou ta gen yon estati prezidan dè ke w antre pou w wè. Men sa towo sa te fè. Mezanmi, mèsi anpil. Ke Bondye beni nou. Nou ale, nou p ap janm fin sispann remèsye w. Babay. Pataje pou nou, sa se Baraj Marion. Prezidan Jovenel, mèsi anpil pou tout bagay yo. E fòk nou pa lese batay la, medam, mesye. Babay, a pli ta. Pataje pou nou. Vwala. Mèsi anpil. Avan menm mwen se yon prezidan, mwen se yon Ayisyen. Mwen renmen peyi m ak moun yo ak tout kè m. Mwen fyè anpil de kote m soti. Se anba anpil soufrans ak travay di ke m rive reyisi lavi m. E jodi a, mwen detèmine pou bon jan reyisit sosyal ak ekonomik pa pou yon ti gwoup moun sèlman. Move kritik ak tout kalite atak ban m plis fòs ak konviksyon pou m kontinye ede epi kanpe djanm bò kote pèp ayisyen an nan zafè wout, kouran ak dlo ki se sèl solisyon devlopman dirab la. Mwen pa gen dwa janm bliye e m pa gen dwa janm trayi moun ki sanble ak mwen yo. Sak pase se Felicia Rossi wap gade ou nap fè bon ti. Pa bliye abone nou epi klike sou ti klòch la pou chak kou gon nouvèl video pou nou ka an premye konn tout enfòmasyon kap pase nan peyi a e dan le mond antye. Sou chèn moun ap fè bon ti.